Toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus. Salut tout moun, se Yolande, byenvini sou chanèl mwen, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pral pale nou kilè yon moun kapab konnen l ap ovile, paske gen anpil nan nou ki konfonn bagay yo, ki panse e ki pa ka kontwole lè y ap ovile a byen. Mwen pral ba nou kèk sin k ap fè nou konnen ke kilè n ap ovile e kòman nou kapab konnen e n ap fè diferans ant gen moun ki panse ke ovilasyon se li ki ejakilasyon. Se pa sa ditou. Kidonk mwen pote limyè sa pou nou jodi a, mwen pral pale nou, mwen pral esplike nou kòman nou va ka m pral esplike nou kòman nou kapab konnen sa. Alò, se zanmi nou Yolande, mwen swete ke nou pataje videyo sa paske l ap itil nou. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ke ou poko fè sa. Si w gentan fè sa tou, mèsi. Li enpòtan pou pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Envite yon de twa zanmi, yon fanmi w vin abòne ansanm avèm. Je suis Yolande. Mèsi paske w pral abòne, paske w pral pataje. Ann antre dirèkteman nan videyo a. Videyo sa li pou medam yo vrèman enpòtan, l ap itil nou anpil. Ok, anfèt, kèk sin ki pral fè nou kapab konnen ke lè w ap ovile. Genyen anpil nan nou, jan m te di l talè a, ki konfonn bagay yo, ki panse ovilasyon se ejakilasyon. Non, se pa sa ditou. Ejakilasyon se moman kote ou nan yon rapò seksyèl epi ou sekwente, se sa? Oubyen sekwete, se sa? Se konsa. Ovilasyon se moman si w ale nan relasyon san ou pa pwoteje tèt ou, ou kapab ansent, moman kote ovè a li menm li lib. E se moman sa a tou, si ovil sa yo kwaze ansanm avèk espèmatozoyid gason an oubyen mennaj ou, ou kapab tonbe ansent. Pral ba nou kèk sin ki kapab fè w konnen ke lè w ap ovile. Lè w ap ovile, gen yon sa ki rele glè sèvikal. Glè sèvikal lan, li se yon bagay ki yon ti jan ki desann nan kilòt ou. E answit, se glè sa a ki pwodui espèmatozoyid ki pèmèt ou jwenn ovil la. Pandan moman ovilasyon an, kantite glè sa a yo ogmante, sa kapab fè w remake li nan kilòt ou. Gen moun ki fin genyen kwasans yo, epi yo di, apa m gen règ mwen, m pa ovile. Se pa konsa ma chérie, w ap wè ou ovile a. Ovilasyon an, sa pral depan de ki sik ou genyen e ki moman, ki peryòd manstriyèl ou, se sa ki pral fè w konnen ke kilè w ap ovile. Konsa tou, gen moun ki panse ke y ap ovile se lè y ale nan relasyon seksyèl, jan m te di l talè a, pandan yo nan relasyon seksyèl epi yo ejakilasyon, yon ejakilasyon fèt, yo panse se ovile yo ovile. Se pa sa ditou ma chérie. Jan m te di l la, se yon glè, e glè sa a, li vin gen yon tanperaman, oubyen li menm jan, li menm fòm, menm koulè, tankou glè, yon likid ki konn soti nan plant ke nou rele lalwa. Lè w pran yon moso lalwa, ou koupe li, e anfèt, ou wè yon ti glè k ap bay, ebyen se konsa glè ovilasyon li menm li ye, li desann nan kilòt ou aprè règ ou fini sou, depandamman de ki sik ou genyen. M panse ou klè. On lòt bagay ankò, e ou kapab konnen tou lè ou pral ovile, w ap on ti jan wè sen ou vrèman li vin gwo. Anpil fwa nan peryòd ovilasyon an, sen ou kapab vin gwo epi li vin lou tou an menm tan, se toujou òmòn sa yo ki responsab sa. Konsa tou, li fè yon transfòmasyon. Konsa tou, tanperati kò w tou vin ogmante pandan peryòd ovilasyon an. Ou sipoze konn sa. Paske gen moun ovilasyon an fèt, yo pa konnen, e jiskaprezan y ap poze kesyon di yo pa janm kapab ovile. Se pa ovile ou pa ovile ma chérie. Ou ovile, men ou pa konnen. Se kòmsi ou fè bagay la wi, ou wè glè a, glè sèvikal la nan kilòt ou wi, gen anpil moun ki wè l konsa, yo panse se enfeksyon yo genyen. Genyen de fòm glè, jan m te di l la, gen yon glè si w wè li près se swadizan se enfeksyon ou genyen, men glè ou wè ki soti tankou lalwa, tankou glè plant lalwa, konsa tou li pral depan, w ap wè ke se ovile ou ovile. E answit tou, si se lannwit, w ap transpire plis ke abitid jan ou te konn santi l. Yon lòt sin ankò, doulè avèk kranp. Lakay anpil fi, pandan moman ovilasyon an, yo konn santi doulè oubyen kranp nan zòn matris yo. Se ovè a k ap kontrakte pou libere ovil la ki konn abaz de doulè sa. Konsa tou, e yonn nan bagay ankò ou sipoze konnen, lè ou ovile e li vin ogmante sansasyon ou. Ou sipoze konn sa, depi ou ovile li ogmante sansasyon. Pou moun k ap poze anpil kesyon yo, e yo pa janm kapab ovile. Se pa ovile ou pa janm kapab ovile, ou ovile se konnen ou pa konnen. Gen anpil moun ki manke konnen kò yo byen. Gen anpil moun ki pa ka kontwole sik yo. Gen anpil moun ki yo pa konn ki sik yo genyen. Anfèt, se sa yo pou nou mete nan tèt nou, medam. Si w pa konnen kilè ou ovile, ou pa sipoze ale nan relasyon seksyèl si w poko pare san prezèvatif, paske ou kapab ansent. Men si ou pa konnen kilè ou ovile e ou bezwen yon timoun, ou kapab toujou eseye. Men si w te konnen, li t ap pi bon depi w kole ou pran. Sa pral depan de moun nan. Ou konprann? E jan m te di l la tou, li vin fè w gen sansasyon ogmante, ou vin anvi ale nan relasyon seksyèl, se òmòn nan ki libere sa pandan peryòd ovilasyon an. Gen anpil chans pou anpil moun, òmòn nan kapab libere pandan kèk jou avan ovilasyon an. Se sa tou ki konn koz ou wè ke gen moun ki swadizan ki pa gen mari ansanm avèk yo oubyen ki poko gen mennaj, nan moman ovilasyon an, ou wè moun nan vle gen yon sansasyon pou l ale nan relasyon seksyèl. Sa vle di si moun sa pa kenbe tèt li byen, oubyen si moun sa anfèt li pa yon moun ki serye ansanm avèk tèt li, li ka fè dega sou mesye yo oubyen fè kadejak sou mesye yo. Anfèt, li vrèman enpòtan medam pou nou konnen kiyès nou ye. Gen anpil moun ki toujou ap di m ke yo pa ka kontwole sik yo e daprè mwen menm, mwen wè se sa ki veritab anpil pwoblèm pou medam yo, paske gen anpil moun ki pa konnen ki sik yo genyen. E mwen te fè yon videyo de sa deja, m te esplike w kilè w kapab konnen ki sik ou genyen, kilè ou kapab ale nan relasyon seksyèl pou tonbe ansent trè trè rapid. Anfèt, m panse ke videyo sa ap itil nou e m panse ke ou te anvi konnen bagay sa yo, pa vre? Kidonk, ovilasyon an, li pa fèt tankou ejakilasyon. Se yon bagay ki fèt apa li ye depi ou wè ti glè a nan kilòt ou, si se pa enfeksyon ou genyen, alò gen moun ki konn wè l nan kilòt li, li de koulè. Koulè enfeksyon an bay la, li pa menm koulè ansanm avèk glè sèvikal la. Li pa menm koulè avèk ovilasyon an. Nou sipoze konnen de bagay sa yo. Si w gen enfeksyon, w ap wè li bay yon koulè diferan, e ovilasyon an tou, li bay yon lòt koulè diferan. Ou sipoze konnen sa yo. Anfèt, se te zanmi nou lan ki te pote bèl videyo sa pou nou. Mwen swete ke ou abòne, pa bliye pou like videyo a, pataje l ansanm avèk yon moun. Mwen espere wè w nan yon pwochen videyo. Rete konekte pou plis videyo. Mèsi.